Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon videyo pou nou. Avan videyo sa kòmanse, m ap pran le swen, m ap pran tan m pou m aplodi tout moun ki abòne, ki like, ki pataje videyo sa. E moun ki kòmante anba videyo m yo, m ap pran tan m pou m aplodi tout moun sa yo. Mèsi tout moun ki abòne avè m yo. Avan nou kòmanse videyo a, deja m di nou. Ok, m fin aplodi tout moun. Ok, m di nou mèsi. E sa k ap swiv mwen ki poko abòne, m swete se videyo sa ki fè w abòne avèk chanèl la. E m ap kontinye pote pi bèl videyo pou nou, mes amours. Ok, nou deja wè sa k ap bouyi nan dife a la, se yon militon. Waw, m te fin fè manje, m pa t netwaye fou a. M te vle fè videyo a pou nou. Se yon militon, m fin mete bouyi, kounye a m retire l nan enpe nan dife a. M retire enpe militon nan chodyè a epi m mete nan blenndè a, m mete dlo, epi m al blende l pou nou, mes amours. Si nou wè videyo a, menm si nou ta wè videyo a long, eseye pran swen, pran tan nou pou nou kapab li tout videyo a, pou nou kapab gade tout videyo a, paske li enpòtan pou moun ki fè maladi sik yo, paske nan moman, sitou nan moman kowona a, gen anpil moun ki ka strese, gen anpil moun ki ka gen kè sere, e nou konnen bagay sa, maladi sik pa mache avèk bagay sa, kè sere, tristès, li pa mache avèl. Ebyen, m pote yon remèd pou nou, n ap fè remèd sa pandan 3 fwa chak 8 jou. N ap fè sa pandan 24 fwa. Oh, sa m di la? Yon bagay konsa, 3 fwa pandan chak 8 jou ou fè l, men se 3 fwa. Ok, mes amours, m swete nou gen pasyans pou nou kapab gade videyo a ansanm avè m, mes amours. Lè ke m fin blende l, nou pral wè kijan m pral fè avèk lè m fin blende l la, avèk ji a kounye a. Li vin tounen yon ji. Nou kapab wè m t ap montre nou lèt kanasyon an, men m pa mete lèt kanasyon an ladan. M fin blende l, paske lè m mete l bouyi, m mete l bouyi avèk tout po, fò ke m fin blende l epi pou m pase l nan paswa. Ok, mes amours, swiv kòman videyo a ap dewoule, mes amours. M deja ankò m di yon gran mèsi ak tout moun e Richard te voye abòne avèk chanèl la. M di tout moun sa yo yon gran mèsi e trè byento m ap lonmen non yo menm pou m ka remèsye yo anpil, anpil. M santi m kontan paske se nou ki fè m rive jiske la a 172 abòne. M espere ke nou fè m rive a 1000 abòne anvan ke mwa sa fini, mes amours. Tanpri, m espere nou ede m grandi chanèl la paske se yon jèn k ap bat pou l wè si li tankou li ta retire estrès nan li menm e estrès nan lòt moun. M kwè ke n ap kapab konprann mwen e nou ede m grandi chanèl la. Yon gran mèsi ak tout moun ki konprann mwen. La, nou wè ke m ap vide enpe nan paswa, epi m pase kiyè a nan paswa, se jis pou ji a ka tonbe nan po a, epi ma a m ap jete. Se esplikasyon sa m t ap ban nou, m wè gen anpil moun ki pa t konprann. Se sa k fè m refè videyo a pou nou kapab konprann kijan ke m fè videyo sa. Malgre m ap fè sa, m panse ke videyo a pa, m panse ke kamera a pa stab. N ap wè m ti jan nwi kamera a, se paske m panse kamera a pa stab, e poutan kamera a te byen stab. Ou wè? M al anmède kamera a, m panse kamera a pa stab, mes amours. Poutan, li te byen stab. Ok mes amours, pa bliye si w renmen videyo sa, pa sèlman gade pou w fè yon trètman. Pa bliye banm yon like, Bondye ap beni nou paske m fè anpil efò pou videyo sa kapab fèt mes amours, m fè anpil anpil efò. Nou kapab wè kijan m ap pase y nan paswa, m vle nou jis byen wè sa m ap fè a, se sa k fè m retire kamera kote y ye a, nou kapab wè. Wè, ou mitonnen y avèk kiyè a konsa. M bare moun yo wi. Ok. Mwen kenbe kamera a, m ap fè y mwen sèl. Men pa yon moun ki kenbe y pou mwen, m ap filme y. N ap toujou ka wè. Kounye a m ap pran yon gode. M ap gade pou m wè si gode a pa sal, paske m pa ka fè avèk yon gode ki sal. M ap gade pou m wè si gode a pa sal pou m ka mitonnen y ansanm avèk gode a, mes amours. Menm si m pa t bay yon esplikasyon, jan y fèt la, tout moun t ap gentan konprann. Paske m pran san m, m pran tan m pou m kapab fè ti videyo a pou nou. Sa pa yon ti videyo, yon gran videyo. Nou wè jan m ap peze y pou ji yo. Sa se lè w fè y. Ou wè lè w wè tout ma sa yo, lè w mete y ak, lè w mete y bouyi ak tout po. Ou pa ka mete y bouyi san po yo. Paske anndan po militon an, i gen yon vitamin pou moun ki fè sik espesyalman. I gen yon vitamin anndan y. Ou pa ka mete y bouyi san lè w kale po a. Se po a ki tout vitamin nan. Ok mes amours. Swete nou like videyo sa mwen silvouplè. Like videyo sa mwen. M fin byen brase ake kiyè a. Padon avèk louch la. Wè. M byen bèy li. Ou konnen m ap fè sa kanmenm, kenbe kamera a kanmenm. Nou kapab wè kamera a fè ti souke kanmenm. Ok. M ap pran militon ankò, m ap fè ti kraze ak kiyè a. Konnen kiyè a twò fèb pou li, epi m retounen nan sa ankò. M di bon m fin fè sa, apre m a vey pran rès yo pou m mete nan blendè a. Epi men kote m jete ma yo. Se sa ke m t ap esplike nou. Nou te manke konprann mwen. Vrèman m pa t fè byen. M pran yon kouto pou m kapab byen koupe yo, pou m ka mete yo nan blendè a. M ap pran militon. Wè. M ap mete nan blendè a. M ap mete nan blendè a. Ok, m gentan prèske fini la. Menm lè w wè yo konsa, m ap ranje yo yon fason pou yo byen blende. Kounye a m ap pran dlo militon an, m ap vide nan sa talè konsa. La m ap pran kouto a, m pran kouto a, m ap fann li. Ok. M swete nou fè y jan ke m fè y la, pou nou kapab ede lòt moun ki gen maladi sa trete, paske maladi sa se yon vye maladi ke ye, nou kapab ede tèt an nou avèk bagay sa. 3 grenn militon pa chè, ou ka achte 3 ti grenn militon, byen bèl. Ok, m apral jete nan dlo a wi, dlo a twòp. Menm lè e dlo militon ye, men i twòp. M apral jete ladan. Paske lè m apral blende l, apral tonbe. Sa fè m apral, lè fini m apral mete lèt la ladan ankò. Ok, m fin jete dlo a, lè nou pa t wè m nan, e dlo a m t ap jete. M bouche l. M peze yon premye bouton, m wè li pa mache. Ou konnen, tout po bagay sa yo ladan, m pa retire po yo, l ap toujou rèd. L ap mache kounya. Se pou kite li pran yon bon ti tan pou li kapab blende paske li gen yon pakèt po sou li, m pa t kale l. Ok, pito mete a haute volume pou li kapab byen blende. Ok guys, pou li byen blende, apre pou kapab, pou lè w ap koule li, pou li pa ba w pwoblèm. Ok. Lè w ap koule li, mete li nan paswa a, pou w ap mitonnen, pou w ap pase kiyè ladan detanzantan, pou li pa ba w gwo pwoblèm. Ou ka jete menm ma a. Ou wè kounya li bon. Ou wè jiska mentenan m poko janm mete, ou wè, ou wè jan li byen blende, m poko janm mete lèt la ladan. An nou swiv byen pou wè jan m ap fè l. Ou menm lè w ap fè l pou gran paran w yo, lè w ap fè l, paske mwen se pou yon gran paran m ap fè l la tou. Ou menm lè w ap fè l pou yon gran paran, pou pran swen w pou fè l. E osi si w gen, si w fè maladi sik tou, ou fè l pou tèt ou pou w bwè, paske sik kounye a pa respekte ni jèn, ni timoun, ni granmoun. Gen yon timoun bò lakay mwen ki gen 3 zan oubyen 4 an, li gentan fè sik. Ki vle di bagay sa pa respekte moun. Si w fè sa pandan 3 fwa chak 8 jou, m kwè ou mèt ale lopital, tcheke, w ap jwenn rezilta. Doktè ap di w ke ou pa gen viris sa nan kò w ankò, ou pa gen viris sa nan san w ankò. Maladi sik se yon viris li ye, paske lè li nan ou, li pa ka soti menm jan ak viris sida. Se pou fè anpil pridans, ale lopital, toujou fè tchekòp. Men lè w fin fè remèd sa, ou mèt rete kwè ke ou p ap gen maladi sa nan san w ankò, mes amours. Fè l pandan 3 fwa, chak 8 jou pandan 3 fwa. Ou wè m jete ma a. M prèske fini la. Menm lè l konsa, li p ap tonbe. Ou wè, lè w wè paswa a kon, kòm ou pa filme ake, ou pa filme pou fè l, rete kwè. Mwen menm se paske m kenbe kamera k fè l ap kwochi nan men m konsa. E on ti gout p ap tonbe anba. Mezanmi, mes amours, pa bliye bay videyo sa yon like pou mwen silvouplè. Pa bliye kòmante, pataje videyo sa pou mwen silvouplè. Pataje videyo sa pou lòt moun ki fè maladi sik kapab jwenn trètman sa tou mezanmi. Pataje videyo a, pataje videyo a mes amours. Bay videyo a yon like, kòmante anba videyo a. Si se mèsi, remèsye w ap remèsye m, m ap deja di w mèsi tou paske w pran swen w, pran tan w pou gade ti videyo sa. Nou wè kijan l pwès. Bay videyo sa yon like pou mwen. Bay videyo sa yon like mes amours. Wè m fin vide tout. M ap montre nou kòman m fin vide tout. Nou kapab wè, nou kapab wè mayo, mes amours. Nou wè kijan, ki vle di ou pa ka vide yon lèt kanasyon nan yon jan de ji konsa. Ok, si tankou ou te kite ak tout ma, wè, menm lè w konsa, li p ap tonbe nan po a, wè. Si tankou kite l konsa, mes amours, li p ap bon, nou konprann? Si w kite l konsa, li p ap bon. Fòk ou mitonnen, fò w pase kiyè nan paswa, lè w vide l nan paswa. Fòk ou pase ji a nan paswa, lè w fin blende ak tout po. Ou konprann? Lè w fin blende ak tout po, ou dwe pase l nan paswa. E lè w fin pase l nan paswa kounya, ou pral wè sa m pral fè kounya. Sa m pral fè la, m ap vide dlo nan blendè a pou m kapab reblende. Li p ap blende tout non. Ak ti lèt kanasyon an. Ou wè tout ma. Menm lè w blende ak tout po, mes amours, depi w pase l nan paswa, li pa gen anyen. Se konsa pou w fè l. Se po a ki bon pou ou. Se po a ke tout anndan an ki bon pou maladi sik la. Se li k trètman sik la. Tande? Ok, m byen lave l. Ou byen seche, bat pi seche. Ou wè jan m fè? Li twò plen, li debòde. Men li vide, wow, li debòde, li debòde. Men li vide ti gout. Ou wè kijan m vide a demi? Ok. M pran lèt la. M ap pete lèt la, m mete kamera a chita. M pran kamera a, paske nou konnen mwen m t ap lave men m talè a. M vide lèt la nan blendè a, enpe lèt nan blendè a. M ap vide enpe nan po a paske m p ap blende tout. M ap blende sèlman sa ki nan blendè a, m p ap blende sa ki nan po a. M pase louch la nan blendè a, pou li ka byen melanje. M te souke po a. W ap wè lèt la parèt vif ladan. Lèt la ki fè yon jan parèt dlo konsa, men lè w fin fè l, l ap tèlman pwas. Moun ki gen frijidè, lè w fin blende, ou ka mete l, si w fè l dimanch, w ap fè l lòt dimanch ankò. Si w fin fè l dimanch, lòt dimanch, ou fè l lòt dimanch ankò pandan 3 fwa. Epi w mete l konsilte, si kò te wo, l ap desann nan degre nòmal. L ap desann nan degre nòmal, mes amours. Ok, li fin blende. Ok. M fin blende l, kounye a m ap vide l, m p ap koule ankò non. On ti kras blende, se jis pou li ka li blende ak lèt la, anpi, anyen ankò, wè. M vide l nan sa. Ok, mes amours. Mezanmi, m pa gen mo, m pa gen mo pou tout moun ki abòne avèk chanèl la. M pa gen mo pou yo. Yon gran mèsi. Ok, n ap wè kòman m vide l nan yon vè. Mèsi pou tan ou ke w pran pou gade ti videyo sa avè m. Mèsi, mèsi bokou. N ap wè nan yon lòt videyo, nan yon pwochèn videyo, mes amours. Toujou pataje videyo m yo, silvouplè, fè sa pou mwen, Bondye ap beni nou. Pataje videyo yo, se ke pou chanèl la ka grandi, ok mes amours, pou chanèl la ka grandi, pou chanèl la ka gen anpil moun, e pou m ka pote pi bèl videyo pou nou. La lè m sekwe i m mete i nan po a ankò, se jis pou i ka byen jwenn vitamin nan pou m ba moun nan m t ap fè i la goute. La nou wè travay m gen m fè la mes amours, nou wè travay. Ok guys, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi.